Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, c'est Robert Magic Saint-Fleur, e m salye tout zanmi m ki Ayiti, Sendomeng, Kanada, Lafrans, Etazini, Brezil, Chili, dans tous les coins du monde, dans toutes les Antilles. M ap di nou bonswa, bonjou, bon apremidi. Nan premyè videyo a, m te di w konsa, kilès ki dyab la? Se nou menm ki dyab la. Kilès ki dyab? Mwen menm avèk ou ki dyab la. Paske dyab la pa ka aji, li pa ka manifeste si l pa jwenn yon kò imen, sètadi se nou menm ki dyab la. Kounye a, m pral esplike w kijan pou idantifye yon dyab. Kijan pou idantifye yon moun ki dyab. Pou idantifye yon moun ki dyab, se pou gade aksyon li, kijan li aji. Premyèman, moun ki dyab la, li awogan, trè awogan. Li alèz, li di sa li vle. Pa egzanp, yon moun ki dyab ki vin lakay ou, li p ap chita kote w mete l la. Li kanpe, tout kote w pase, li pase dèyè w. Li vle pou di l tout bagay. Li di, o, apa w achte salon ou pa di m. O, o, apa w achte yon nouvo tab ou pa di m. Gade yon tenten misye, gade misye avèk mwen. O, o, gade misye gen kostim, li pa di m. Men misye gen soulye, li pa di m. Misye achte, misye chanje kay la, li pa di m. Si w yon moun konsa, ou yon moun konsa k vin lakay ou, fòk ou di l tout sa w achte. Ou achte yon pomad, fòk ou di l ou achte yon pomad. Ou gen yon nouvo salon, fòk ou te gentan di l ou pral achte yon salon. Li fache dèske li vin lakay ou, li wè w gen yon nouvo salon, ou pa t di l ou ta pral achte yon salon. Moun ki dyab la, li vin chèf ou san w pa ba l dwa pou l chèf ou. Tande byen wi. Si w gen yon moun ki vin lakay ou, ki di li, ke li se zanmi w, ou bezwen idantifye si li se dyab, li pran pouvwa sou ou san ou pa ba l dwa. Sètadi ke se li menm ki chèf ou, san w pa ba l dwa pou l chèf ou. So, si w ka idantifye sa, l ap fasil pou idantifye dyab. Pa egzanp, yon moun, yon medsen ka sòti nan New York, l al ouvè ke yon klinik New Jersey. Bon, si w obsève byen, dyab la ap di, oh, gade misye vin la, l al ouvè klinik, li pa konsilte mwen, li pa pale avèk mwen, l ap vin ouvè klinik. Misye di se medsen li ye, li vin la, l ap vin ouvè klinik, men nan figi m la. Gade misye sot kote l sòti, li vin ouvè boutik, san l pa konsilte mwen. Gade misye ki vin la, li vin ouvè yon kwafè, ba salon, san l pa konsilte m. Se konsa dyab la ye. Epi dyab la se yon moun tou, anpil nan yo, yo pa fè klas. Ou konprann? Li gen a kite nan mwayen 2, epi li vle pou l chèf tout moun. Ou konprann? Kote l ap travay la, li se chèf. Te gon dam ki dyab, epi y ap mande rezidans nan travay la, nan travay li, imigrasyon vini, y ap mande tout moun rezidans, epi y al mande l rezidans, dam nan fè jounen ap joure. Dam nan di, mwen menm wi, Robert, mwen menm wi, moun yo pèmèt yo pou yo mande m rezidans wi, mwen menm wi, papye, ki papye m gen pou m ba yo, Robert? Moun yo pèmèt yo pou yo mande m papye rezidans. Li fè sa l konnen, m pa konn ki sa l fè. Moun yo pa ka pèmèt yo mande l rezidans vre non. Jiska prezan li nan travay, se bagay m ap di w ki gen menm 15 an. Jiska prezan, l ap travay Etazini, ou pa ka mande l rezidans. Li fè w bliye, li fè w egare, li fè w gaga, li fè w dòmi. So, li fasil pou idantifye dyab. Mwen te nan yon town, epi gon pastè ki fè ke yon CD. Epi m te konn pale a de twa nèg, epi nèg yo fache, nèg yo di, oh, pastè a fè CD, se nou pou l te vin mande konsèy avan l fè CD a, pastè a pa ta ka fè CD san l pa di nou. E nèg yo pa mizisyen, nèg yo pa konn anyen nan mizik, mizik se pa bagay pa yo. Men, yo antre nan tout zen paske yo se dyab. Yo vle pou pastè a te vin mande yo konsèy avan l fè yon CD. Si m se mizisyen, mwen fin fè yon CD, mwen di metye, mwen konnen sa pou m fè, pou m voye CD m ale, pou yo voye l tounen ban mwen. Mwen konn ki konpayi pou m voye l ale. M konprann, m konn tout bagay. Bon, dyab la e pa konsa. Dyab la gen dwa kite lekòl, ou se medsen, li di w si ou ka fè l jwenn yon travay kote ke w ap travay la. Kareman. Li pa medsen, li pa anyen. Ou se medsen, ou etidye, ou al lekòl, ou etidye, ou fè 8 an de etid. Li menm li di w konsa, èske w ka fè l jwenn yon djòb nan lamedsin kote w ap travay la? Men dyab. Dyab la pa accountant, li wè w ap travay. Ou se yon accountant, w al lekòl ou gen diplòm, dyab la mande w èske w ka fè l jwenn gen yon djòb nan accountant la? Dyab la pa menm gen yon papye reto ke nan men l. So, men kijan pou n idantifye dyab. Premyèman, dyab la awogan. Dezyèmman, dyab la, li pa pè anyen. Li panse li ka fè nenpòt bagay, ou konprann, paske li sèvi avèk envizib. Kounye a, èske yon kretyen kapab byen a dyab? Wi. Toutan ke mwen byen avèk dyab, m byen avè yo. Se ou ki pou pè m, mwen pa ka pè w. Mwen kè poze. Lè m kot dyab la, mwen konnen l se dyab. Mwen kè poze, m alèz. Ou mennen m al manje, pa gen pwoblèm. Ou di m ann sòti avèk ou, pa gen pwoblèm. Kè m poze. Premyèman, lè dyab la kwaze avèk mwen, dyab la awogan. M pa di l anyen. Kè m poze. Paske mwen sèvi Jezi de Nazarèt, le plus grand Dieu de tous les temps. E m kwè l. Se pa pou di w m ap ranse. Mwen kwè l. M kwè l, m kwè l, mwen kwè l ankò. Sa vle di, se ou ki pou pè mwen. M pa ka pè w. M sèvi a dyab toutan. Gwo nèg ki pran konbyen degre dan la maji, m konn nèg yo. M tou poze anba nèg yo, tou poze, kè poze. Ou mennen m ale, ou mennen m tounen, m pa gen pwoblèm. Epi un jour, un jour, epi m wè dyab la dousman kote m nan, dyab la di, Robert, kite m mande w yon bagay, ki moun ou ye? Ha! Men zen, zen pete! Li di, Robert, ki moun ou ye? Si m bezwen plis enfòmasyon de moun nan, m di, mwen se chanpwèl. E anpil nèg k ap gade m la, se repons sa ke m te ba yo lè yo mande m ki moun mwen ye. M di mwen se chanpwèl. Misye di, a Robert monchè, m avè w la toutan ou se chanpwèl ou pa di m sa monchè. Pase pran mwen. Ban m 7 pa. Ok, vini, vini pran mwen. Lè w rive devan kay mwen, fè 7 pa epi mwen ap sòti. Sètadi ke avan chanpwèl sòti, ke yo fè 7 pa. M pa t konnen. Se nan bouch nèg mwen tande sa, nèg kounye a konnen byen, ou menm k ap gade, avan yon bann sòti, yo gen pa yo fè, ke yo fè 7 pa. M pa t konn sa. Se nan ranse, m byen a nèg yo, byen a dyab, sòti, bagay, kè poze, ou gen dwa vin lakay mwen, ou chita, ou konprann? Fè sa w vle. Ou vle rad mwen, m ba ou l, ou vle soulye, m ba ou l, ou vle tout bagay, m ba ou l, m alèz. Paske mwen gen Jezi de Nazarèt ki avèk mwen. E se prèv pou montre ke Jezi egziste vre. Se pa nan bouch non pou ap mache di Jezi egziste. Fòk ou bay egzibisyon. Nèg k ap pran pòz yo se gwo dyab, yo vwayaje nan lespas. M pa pè w mwen menm. Ou vle zanmi m pa gen pwoblèm. Ou vle soulye, ou vle rad, ou vle tout bagay, ou vle manje, ou vle sòti avèk mwen. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Ou vle mennen m yon kote tou, pa gen danje. Lè w rive kote a, ou wè sa w ap fè la, bagay la pa ka fèt. Kounye a, dyab la vin dousman, li di Robert, monchè, te m poze w yon kesyon, ki moun ou ye? Ha! Kounye a m ka di w, si m bezwen plis enfòmasyon, m gen dwa di w, mwen se chanpwèl. Oswa m gen dwa di w, mwen se yon masonlòj. Pou m ka pran plis enfòmasyon. E mwen poko janm pile ke yon lòj depi m timoun. Mwen poko janm antre nan yon lòj. Kounye a, si m bezwen plis enfòmasyon de moun nan, m di moun nan swa m chanpwèl, swa m se masonlòj. Kounye a la, moun nan kòmanse ap ban mwen. Kounye a, l ap vide ban mwen paske m deklare l gen moun mwen ye. Men si m pa vle tou, m di l mwen sèvi Jezi de Nazarèt. So, syantis yo dekouvri ou ka kominike a yon moun pa jès. Moun kominike plis pa jès ke yo pale. Ok tande, moun kominike a moun 70 pousan de pli ke moun nan pale ak bouch li. So, ou ka preche levanjil la ak jès ou. Mwen menm, mwen mennen anpil gwo dyab a la konvèsyon. Robert Magic mennen anpil gwo dyab a la konvèsyon. Paske, lè nèg yo avèk mwen ke yo kote m, yo wè mwen gon pè nan mwen menm. Mwen quiet, mwen pèzibleman pèzib. M pa gen anyen m pap pale. Hey! Men m gen nuaj la ki ap gide mwen. M gen Jezi avè mwen. M gen Sentespri avèk mwen. M gen lèzanj avèk mwen. Sa vle di piga w jwe avèk mwen. M pap pale, m pa pral fè di anyen. Ou mande m ki moun mwen ye, m di w mwen sèvi Jezi de Nazarèt. Si m bezwen plis enfòmasyon nan ou menm, m di w konsa, mwen se dyab. Kounye a, moun nan ap esplike m nan ki bann li sèvi tout bagay, epi e pa vre se enfòmasyon ke m bezwen. So, m tande yon lòt nèg k ap pale, si yon pastè ka byen a yon masonlòj, wi, yon pastè ka byen a yon masonlòj. Se toutan m plen zanmi ki masonlòj. But gon jou, un jour, kòmsa, masonlòj la rete, li gade m nan je, li di, Robert, te m poze w yon kesyon man. Ki moun ou ye? Paske li wè ke atak ke l fè yo, yo pa rive sou mwen. Mwen toujou nòmal, mwen quiet, mwen alèz, m alèz! Ou pa ka wè la, ou pa ka vin kanpe la, ou pa ka vin esplike m. M pa gen pwoblèm, m pral lakay ou, m manje, m dòmi, m benyen, dènye bagay. Se kòmsi lame amerikèn nan, lame amerikèn nan, lè lame amerikèn nan pral batay avè w, se lakay ou li desann li batay avèk ou wi. Ameriken ap manje, ameriken ap dòmi, ameriken al nan McDonald, ameriken al nan Burger King, ameriken al nan restoran, ameriken al nan disko, yo al danse, pandan se tan yo nan lagè. Paske lame amerikèn nan tèlman ke men l pwisan, l al bat ou nan salon lakay ou. Yè swa m ap gade Edouard Laventure ki ap pale e sou Facebook, Edouard Laventure, e Edouard Laventure, m panse ke Edouard te rete nan riyèl Gous la. M pa konn si nèg yo gen menm non. Te gen Rony Laventure ki frè Edouard, te gen Dèdè Laventure. Nèg ki te rete nan riyèl Gous. Ou konnen lè Laventure. Gen Edouard Laventure, gen Dèdè Laventure, gen Rony Laventure. Men nèg yo te renmen batay. Nèg sa yo se aksyonè. Dèdè, depi yon moun vin fè dezòd se Dèdè ki al chache. M pa konn ki sa w ye a. Dèdè, nèg sa yo se gwo bandi, y ap bat ou kanmenm. Depi w pa fè respè w. Ou konprann? Depi w se malveyan, nèg yo ap desann ou. Yo pa pral nan maji pou ou non, men y ap bat ou a dwèt, a men, gwo kout pwen. Depi w se malveyan, ou fè mechanste, y al chache lè laventure. So, lè Laventure te reprezante yon sòt de backup pou katye a. Kèlkeswa nèg ki vin fè dezòd nan Kafou, y al chache lè Laventure. Nèg yo ap bat ou epi ke yo voye w ale. Ebyen, e menm jan ak Jezi. Jezi se yon backup pou lè kretyen. So, gen nèg ki di, oh, nèg la pa ka pastè pou l al byen avèk masonlòj, nèg la pa ka pastè pou l al byen ak oungan, nèg la pa ka pastè pou l al byen a lougawou. Men menm lougawou a, m pral ka lougawou a, m manje, m dòmi, m kouche. Ou pa ka fè m anyen, parce que je suis caché sous les ailes du Tout-Puissant. Ok? Se egzibisyon sa a pou w bay wi kòm kretyen. Se egzibisyon sa a pou ou bay. Kisa, se ou menm ki pou pè mwen, ki jan m ta fè pè w la? Li enposib. Li enposib pou m ta pè w. Li enposib. Anpil nèg mande m, Robert, ki moun ou ye? M s on nèg ki sèvi le Dieu qui fait des prodiges, le Dieu qui n'a pas de frontières, le Dieu de tous les temps, le Dieu qui perd jamais la bataille. Jamais. Dans l'histoire, Jezi poko janm pèdi gen yon batay. Jamais dans l'histoire. So, anpil nèg ap pale, ou kapab mennen des agents sataniques à la conversion. Des agents. Des agents sataniques. Nèg ki vole dans l'espace, nèg ki travèse lanmè, nèg ki, ou konprann? Ou ka mennen yo à la conversion pa konpòteman ou. So, kijan pou idantifye dyab? Kijan pou idantifye dyab? Dyab la awogan, trè awogan. Kijan pou idantifye dyab? Se li, li pran pòz, se li ki chèf ou. Li chèf ou, se li ki chèf ou. Li vle pou di l tout bagay. E si ou aji san w pa di l, li fache. Se konsa dyab la ye. Si w gen zanmi, menm di w kilès ki dyab la, se yon kretyen vivan menm jan avè w, ki gen 10 dwèt, ki gen 2 zye avè nen. Se konsa dyab la ye, dyab la ye. So anpil nèg k ap pale, yo pa konn jan y ap pale. Si Jezi, li te sur la terre, li t ap byen ni a oungan yo, li t ap byen ni avèk les grands magiciens, li t ap byen a tout. Se konsa Jezi te ye. Li Labib pou wè avèk ki moun Jezi te byen, avèk ki moun Jezi al dine. Gen de fwa Jezi al dine a yon moun, yo pale l mal. Yo di, si misye te tèl bagay, se pa moun sa ke l t al dine. Jezi pa ka pè malfektè. Jezi pa ka pè majisyen. Jezi pa ka pè Satan. Se yo menm ki pou pè l. Ebyen, si w se kretyen, ou pa ka pè oungan. Mwen pral ka yon, mwen ale kay yon oungan, mwen chita, mwen manje, m dòmi, m fè tout bagay. E nou tande anpil temwayaj kote ke lè misyonè kretyen, misyonè ki al fè misyon dans les provinces d'Haïti, ki al fè misyon nan Lartibonit, lè rive nwit, nwit bare yo. Dyab ba yo dòmi, yo di, èske ou ka ban nou ti plas pou nou dòmi, nwit bare nou, nou te vin nan misyon. Dyab la di wi. Tande Ajimal pou tande sa Ajimal di w. Ajimal se youn ki te nan gwo malfektè ki te gen Ayiti. Ajimal di w konsa te gen misyonè ki vini. Li ba yo dòmi. Yo kontan, yo di aswè a nou gen 5 bèf. Pandan kretyen ap dòmi, bann nan fè tou kay la, yon ti kay kretyen ap dòmi anndan. Lè Ajimal parèt pou fè, li wè do kay la pran dife. Sentespri fout dife sou do kay la, kareman. Chak tan li avanse pou l fè sa fè la, kay la pran dife. Jiskaske jou pran yo, jou pran yo, jou bare yo, kay la pran dife. Chak tan yo avanse, kay la pran dife. Demen maten, pa gen yon ti branch ki boule sou do kay la. Kretyen yo leve, yo ba yo manje, yo manje, yo lave figi yo, yo ale. Kounye a gen moun k ap di, a, Ajimal se manti ke l ap bay. Frè Dodo s on nèg ki mantè, kijan kay la te ka pran dife a? M di w sa, m di w pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Mwen di w sa. Gade figi m byen. M pa t ap janm antre nan Jezi si Jezi pa t egziste, si Jezi pa t pwisan vre. Bon, m s on nèg ki pale anpil. Si w gade mwen nan YouTube, nan Facebook, w ap wè m s on nèg ki pale anpil. M manke anpil moun dega, yo ta manje m. M manke anpil moun dega. Yo pa ka fè m anyen. Premyèman, fòk ou di laverite. Moun nan sipoze li fè bagay la vre. Dyab pa ka fè m anyen. M ap byen avèk ou, m ap dòmi, ou mèt vin lakay mwen. Ou vle sòti a pitit mwen, ou mèt sòti avèk li. M pa gen pwoblèm ditou. Men, sache byen ke ou pa ka fè m anyen. E m pap janm di w sa non, se ou k ap remake pou kont ou. Epi, yon jou konsa, w ap vin mande m kesyon, Robert, ki moun ou ye? Epi, m pral di w ke mwen sèvi Jezi de Nazarèt, le Dieu qui seul fait des prodiges. Que son nom glorieux soit rempli de la gloire. Que les papillons au fond des vallons chantent sa grandeur, Jésus de Nazareth. Que les coquillages au bord des plages disent qu'il est le plus grand Dieu de tous les temps. Que la nature s'agenouille devant sa puissance, Jésus de Nazareth. Que toute la terre soit remplie de sa majesté, de sa gloire, de sa splendeur. Que tout genou fléchisse, tout genou fléchisse devant le plus grand Dieu, Jésus de Nazareth. M ta swete ke w pran Jezi. Ou wè dwèt sa a, se yon zam li ye wi. Lè kretyen, depi w wè dyab lonje dwèt sa sou yo. Ou wè, li sanble ak yon revolvè. Epi fò m di w sa, tout sa w wè nan yon kretyen se yon zam. Dwèt li se yon zam, zye l se yon zam, pye l se yon zam. Kote l pase, zèb pa pouse la. Kote kretyen an, pye l pase, dyab pa pouse. Si w yon kretyen, lonje dwèt sa a sou ou, ou chire. Sa se yon epe. Li se yon gwo zam sou dyab. Depi w wè kretyen an fè konsa sou yon dyab, dyab la fini. Se te Robert Magic, a bientôt. Kenbe fèm.